Yo, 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 what up, what up, what up, what up, what up? Sa k pase? It's your boy, your brother, pastor, coach, evangelist, Siméon Gédéon Nererus. Nerelus. Kòman nou ye, good people? Ebyen, Bondye beni nou. E n ap rantre nan twazyèm segman, twazyèm pati nan rasin pwoblèm kansè maleng ayisyen an ki vrèman ap eksploze, pete menm, mezanmi, tèt chaje, tèt chaje, tèt chaje. Well, bon kouraj, bon konba e bòn viktwa. La victoire est à nous. Pa bliye sa. Ebyen, kòman? Jean 8, 32 nous dit, vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. Se verite an pou libere w tout bon vre, men kisa k verite an? En un mot, verite an se Jezi menm wi, paske Jezi quelque part d'autre li di, je suis le chemin, la vérité et la vie. Èske pèp ayisyen vle verite a? Èske pèp ayisyen vle pratike verite a? Ah, se gwo koze an. Maladi an gen dwa malad grav, men èske l vle medikaman tout bon vre pou l kapab geri? Humm, se gwo koze a wi. Se gwo lobo a wi. Zanmi m, bagay yo anpil. Ayisyen, nou mèt leve kò nou frap atè, si n pa soumèt nou a Bondye pou nou mache selon sè lwa, sè zòdonans, Se sa k verite a. Sa w konnen ki byen ou fè l. Si Bondye se Bondye, sèvi Bondye. Ebyen, nou wè, anpil nan nou ap sèvi dyab depi lontan. Ou ka konprann, ou menm ki pran yon ti pren pou biznis ou mache, ebyen, lòt mesye gang sa yo, se menm sous lan wi, se menm sous lan y ap epuize. Yo menm se dyab yo sèvi tou. Ou menm pastè ki pran pren pou legliz ou mache, ebyen se nan men dyab lan tou mesye sa yo al pran pren pa yo tou. Ou menm kap met ti bagay sou ou, ti sòlòkòt, sa yo pa sèvi anyen. Oh! My Lord. Ou menm kap voye yo limen w pou gade sak pral rive w sesi sela ou nan owoskòp. Dyab pi rèd. Nou fenk kòmanse gen pwoblèm. Pran verite a non. Les 10 kòmandman de Dieu. Se rezime tout Bib lan wi. Renmen Bondye, renmen pwochen w. N ap vin avèk plis ankò. It's your brother, Pastor Siméon Gédéon Néolus k ap di w peace! Shalom, shalom, shalom! Un grand shalom à vous tous. Bon courage dans le Seigneur, bon combat et bonne victoire.